Bonswa, bonjou, sa k ap fèt? Se Babou Syèl Teknoloji ki rantre lakay ou pou yon nouvèl videyo. Nan videyo sa a, nou pral pale de Universal Code Release, ok? Sa vle di kòd kòmand lan, ok? Sa se pou iPhone, ok? Se pou iPhone, nou pral pale de Universal Code Release. Donk, byenveni nan videyo sa a, ou menm ki fèk vini sou chanèl sa. Donk, n ap di nou pale de teknoloji, operasyon dekodaj telefòn selilè. Donk, ou kapab ale swiv chanèl lan e gade lis de lekti an pou jwenn plis de videyo ke nou fè deja atravè swa teknoloji oubyen sou dekodaj, FRP bypass de telefòn. Donk, nou gen yon dènye videyo la k t ap pale de FRP bypass. Nou kapab wè sa, se yon Samsung SM G 532M, sa se FRP bypass li. Donk, kòman pou retire ID l. Donk, si w vle ou menm, ou kapab al gade videyo sa pou kapab aprann de li. Donk, ou menm ki ta renmen sipòte chanèl nou, sipòte travay ke n ap fè a, w ap wè patwone chanèl mwen an. Donk, klike sou link sa pou chwazi yon plan. Gen yon plan 3 dola, gen 4 plan ladan l. Donk, klike ladan l epi w ap jwenn lyen pou w kapab ale pou chwazi plan ke w ap chwazi. Apre sa, lòt link sa yo, w a jere sa. Donk, si w ta vle achte pwodui sou Amazon, ou kapab klike sou sa yo, epi w al achte yon pwodui sou Amazon. Donk, nou pral pale ou de sa nou te di an deja. Donk, videyo ki pi popilè yo, yo la, mezanmi. Nou kapab al gade. Ok. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ok. Nou te di se Universal Code Release. Donk, sa rele kòd de kòmand. Sa se pou iPhone. Donk, si m pa twonpe m, nou nan 28èm leson. Sa se 28èm videyo sou fòmasyon dekodaj telefòn selilè. Donk, trè byento, n ap gen yon fòmasyon ki pral fèt an liy. Sa se peyan ke l ap ye, sa p ap gratis. Epi n ap gen yon sesyon Zoom trè byento. Donk, n ap mete sa nan kominote an. Moun kapab toujou vire chèche nan kominote an. Epi pou kapab genyen tout enfòmasyon yo. E swiv nou sou rezo sosyo yo pou konnen kòman sa ap mache. Ok? Ekri nou sou Facebook dirèkteman sou Babosèl Teknoloji Ayiti. Ok, Ayiti, je bien di Ayiti. Gen yon lòt paj ki se Babosèl Teknoloji. Donk, sa pa, li pa fonksyonèl, ok? Se Babosèl Teknoloji Ayiti an, kontakte nou sou li, ekri nou sou li. Ok? Se fason ke ou menm ou kapab, meyè fason ke ou kapab ekri nou. Ok? Al abòne avèk paj Facebook lan osi. Donk, nou t ap di se kòd 28èm videyo, je crois, ok? De leson an, e Universal Code Release, kòd de kòmand, kòman ke ou kapab fè kòd de kòmand sa yo. Nou t ap pale de kòd de kòmand de plizyè lòt modèl telefòn deja. Donk sa se pou iPhone ke nou rive nan pati iPhone nan. Donk, nou wè, premyèman, w ap bezwen ensere yn kat SIM, ok, non akseptab, w ap bezwen ensere yon SIM ki pa aksepte, sa vle di yon SIM ki pa konpayi ki sou li an. M vrèman dezole lè m jwenn yon moun ki di m, m wè moun nan ekri m nan kòmantè, l ta renmen gade, li ta renmen dekòde yon telefòn. Lè m mande moun nan ki sèvis provider telefòn nan, moun nan pa ka di m. M vrèman dezole, paske si w gade yon videyo, ou jwenn yon pakèt enfòmasyon. M panse ke li posib pou w ale nan lis de lekti an, pou w al tcheke lòt videyo pou w gade. Paske si w al tcheke lòt videyo pou w gade, gen de kesyon, lè m poze w yo, fòk ou kapab okouran, fòk ou konnen kisa ke mwen menm mwen gentan di w. Ok, donk, yon fwa ke ou ensere yon SIM ki non aksepte, w ap pran telefòn nan, w ap ouvri l. Donk, apre sa, ou prale sou telefòn nan, w ap tape kòd sa, ok? Sou iPhone nan, w ap tape kòd sa, epi w ap prese exit, lè w fin tape kòd sa, w ap prese exit, lè w fin prese exit, w ap vin jwenn yon meni ki parèt, w ap seleksyone nan ti sa, w ap jwenn make malloc file, epi apre sa, ou pral tape lòt kòd sa, ok? Donk, apre sa ou fin fè l, donk ou prale pou debloke iPhone, deblokaj pou iPhone nan, donk toujou. Donk, gen premyè bagay, se RSIM 12, ok? RSIM 12 lan, ou kapab tcheke l sou Google, w ap wè l. Apre sa, w ap bezwen, se iPhone nan, IMEI Factory, ok? E iPhone IMEI Factory, Unlock RM SIM 12, Unlock Card is a universal unstable solution for automatic unlock of iPhone X, 8, 8 plus, 7, 7, 7 plus, 6S, donk, ok, sa se tout metòd sa, sa se tout modèl sa yo ke li menm li konpatib RSIM 12 lan, unlock cab lan, se unlock card, se li menm ke li menm li konpatib pou l fè, ok, sa se modèl sa yo, mezanmi. Donk, men ni, donk nou kapab tcheke la, donk m yon ti jan pa vle ale sou Google pou m tcheke imaj lan pou nou, paske m pa vle pou l ban m pwoblèm. Ban m tcheke pou nou, ok. R, C. SIM, ok, SIM 12 card, ok mezanmi, SIM 12 card. Ban m tcheke pou nou. Imaj sa yo kapab pwoteje men pè yo wi, ok. Donk men ni, ok, depi ou ekri l la mezanmi li gentan parèt, ou wè li bay GSM 7, ok. Donk li gentan bay li la GSM 7. Donk yo tcheke sa, men rezilta li se 403 mil, ok, 403 milyon, ok, nan 0.6 segond sa yo, e konsa rechèch la pati sou Google, ok. Donk just vin la tcheke l mezanmi, n ap wè l, ok. Donk tout moun ki ta vle wè sa ke m ap di. M pa vle al pran imaj lan paske imaj lan gen dwa dotè sou li. M pa vle al tcheke imaj yo pou l pa parèt nan videyo. Ok, ann ale mezanmi, sa ke nou t ap pale an. Donk se li menm ki konpatib ansanm avèk tout modèl iPhone sa yo. Nou jwenn modèl iPhone sa a, iPhone 5, iPhone 5C, iPhone 5S, iPhone 5 SE, iPhone 6, iPhone 6 Plus, ok. Donk iPhone, nou wè tout modèl sa yo. Donk defo sinyal available immediately once, ok. Defo sinyal lan ap jis disponib imedyatman, ok. Once RS SIM card is inserted default, ok, ID. Donk l ap jis ba nou sa. Aprè sa, kòmand ke nou pral fè, n ap fè dial kòmand sa, n ap konpoze sa sou li. Se etwal. Donk, mezanmi, donk, lè m pa ka fè demach yo ansanm avèk nou konsa, so, nou gen pwoblèm, paske, ban m di w, wè, e, donk, yon fwa ke nou pa jwenn sipò, sa koz anpil baryè, ok? Sa koz kòmsi gen anpil baryè ke nou kwaze, ok? Ki baryè ke li ye? Donk, kounye a, lè m pa jwenn sipò, donk gen de pwodui ke mwen menm mwen pa kapab achte. Kounye a, lè m pa kapab achte yo, donk kounye a sa vin arive ke mwen nan difikilte. Donk gen de travay pou m jwenn yo, pou m fè yo, pou m ta pratike ansanm avèk nou, m pa ka pratike. Donk si m te gen kòb, m te gen dwa just achte yon iPhone, m te gen dwa just achte kèlkeswa modèl telefòn ke li ye an, m pa konnen. Sa depan si yon kliyan vin pote l vann, m toujou jwenn yon kliyan ap pote telefòn pou vann. Donk dèfwa ou konn gen pwoblèm. Donk a vle di kounye a si mwen menm mwen m te gen kòb nan men m, a vle di ke m te kapab achte yo epi lè fini pou m vin pratike, pou m vin montre nou tout sa ke mwen menm m ap di yo avèk nou. Paske gen de modèl telefòn, donk m fè pratik yo, nou wè yo. Donk lè sa se yon kliyan ki pote l ban mwen, l bon m fè yon sèvis ladan l, lè l bon m fè sèvis lan kounye a l peye m, kounye a pou m fè sèvis lan, kounye a lè m ap fè sèvis lan, kounye a m tou pratike, m tou fè videyo an, m pote l, m enpòte l pou nou, m vin la, nou menm pou nou gen aksè pou nou wè l. Donk, yon fwa ke mwen pa jwenn kliyan, men m te ka jwenn yon telefòn m te achte la, pwoblèm nan, epi lè fini m te vin rezoud li ansanm avèk nou. Donk, ou menm ou bezwen sipòte nou, donk nou bezwen kamera, nou bezwen òdinatè, nou bezwen mikwofòn, nou bezwen bann lòt pwodui, etsetera. Donk, sa kapab, yon fwa ke nou ta gen tan de bagay sa yo, sa vle di w ap jwenn plis videyo pa jou. Donk, degaje w, ou menm al chwazi yon plan, si toutfwa w vle sipòte nou. Si w pa vle tou, se pa pwoblèm, ok? Se pa pwoblèm pou fè sa. Donk, w ap toujou, petèt, jan ke mwen m ta vle travay pou nou an, sa ap koz ke mwen pa kapab. Ok, jan ke m t ap di an, kòd de kòmand lan, w ap fin fè sa, epi it supported automatically editing of ECCID, ok, ECCID mode, ok. Donk, nou konn wè sa yo, donk, pa Digicel lan, m sonje se 38 38 350 sa, m pa sonje l byen. Aprè sa, pa Natcom lan gen 372, m pa sonje pa yo an, tout nan tèt mwen, men mezanmi, m panse gen anpil moun ki konn wè l, moun ki konn sitou ale nan rezo yo, yo kapab konn wè l nan fè rechèch yo, ok, sa ke m ap di an. M pa kapab montre nou li, so sorry. Aprè sa, new SSCID code for perfect automatic 4G unlock, ok. N ap wè li vin gen otomatikman 4G a li unlock. Aprè sa, w ap just enter sa, se kòd sa ki se 67 72 pwen etwal 00 dièse and reselected the operator, ok. Aprè lè l fin fè sa, w ap pral reseleksyone operatè ke ou menm ou vle a. Aprè, or, oubyen ou kapab antre sa, 99, and input 20 digit SSCID code, ok. Men, w ap antre yon new code, kòd sa, ki se kòd sa, ok. New SSCID code lan, men ni, se kòd sa, ou just antre l, epi lè fini tout bagay ok, kounye a iPhone ou dekode, mezanmi. Donk, se konsa ke nou t ap ba ou eksplikasyon de code de commande oubyen Universal Code Release for iPhone yo, mezanmi. Nou ba w tout eksplikasyon la. Se konsa nou mete yon fen nan videyo sa. N ap kwaze nan lòt videyo. Ou menm, avan ke w ale, pote yon sijeksyon pou nou, si w ta vle, nan kòmantè an, epi like videyo an, pataje l ansanm avèk lòt zanmi w, yon fason pou YouTube kapab toujou.